Sa w bezwen fè a? Wa eskize m, non pa m se yon fou. M on ti jan pèdi nan zòn nan. Silvouplè, èske w ka ede m jwenn yon doktè Charles bò isi an? Doktè Charles? Èske se bò isit la l di w li rete? Wè, bò nan zòn nan menm. Jenòm, vini m pale w. Jenòm nan ka konnen. Jenòm nan ka konnen. Bonswa. Eskize m, wi, èske w pa konnen yon doktè Charles nan zòn nan? Doktè Charles, Charles, doktè Charles. Oh wi. Misye rete bò plas lan, bò ti plas ki anlè a. Bò ti plas lan? Wi. Ok. Eleman wouj ki. Doktè Charles, monchè mèsi anpil wi frè m. Mèsi anpil man, mèsi anpil. Bon, m te kite, m tou kite nou ase m prese m pap ka rete. Oh, non, non, tann, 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 tann. M ba w, fon ti apwoche, fon ti apwoche paske ou wè m renmen moun ki ede m. Nòmalman, pawòl pa pou nou, ban m di nou kiyès mwen ye. Non pa m se Yon Fou. Mwen se yon majisyen. Sa vle di wè jan nou wè m ye la, m se moun k ka fè n gen lajan. Pou majisyen, ou ka fè n gen lajan? Rapid vit. Si w vle, non, mwen m pa vle fòse nou, paske vrèman e paske nou ede m ki fè mwen vin fè sa pou nou. Nòmalman, w wè bwat sa? Tankou ou gen kòb ou menm, ou gen kòb? Oh, m gen kòb. Donk ou ka fè moun fè lajan. Ka fè moun fè lajan. Wè nòmalman, wè sa la? Bwat sa, yon bagay kle. Ok. Ou kouri fa! Nonb de poz ou fè a. Kantite kòb ou mete la, ann pran egzanp si w fè 3 poz, w ap gen 3000 peso. Ou fè 4 poz, ou gen 4000 peso. Sa kantite an, si w met 1000 peso. Men si w mete 10 000 peso, ou gentan wè. On poz, 20 000, 2 konsa. Sa vle di, sa pral depan de ou. Bagay serye w ap pale la? Non, yon bagay serye. Si w vle, wè, si w vle w ka eseye. Si w vle w ka eseye. Mwen m pap menm gade konbyen w mete, si w vle eseye, wè. Mami, m ap met 1000 peso. Wè. M ap kouri la, m ap fè 2 poz. Non, m ap fè 3. Lè m tounen pou m jwenn 3000 peso. Wè, nòmalman, cheri, demwazèl, Yo, m ap ret la. Ret la. Pa deplase non. Pou mwen jodi a menm, menm pou mwen jodi a menm, m ap fè n kite. E majisyen w ye, m pral wè se 1000 peso m fè. Ou di m kouri. M ap fè 3 poz, mon ami. Ou fè valè poz ou vle. Nonb de poz ou fè a, ou m ap pran kòb ou. Wè. Mèt ret tann li. M ap tann rezilta. Non, mèt ret tann li. Mwen menm, se yon moun fyab mwen ye, de konfyans. Se rezilta m ap tann mwen menm. Wi, mwen menm. De konfyans. Ou wè bwat lan. Ya, m ap tann rezilta. E 4 poz m t ap fè menm m fè 3. Ou fè 3 poz. M fè 3. Wè, wè mwen menm, m pa renmen twòp bagay. Ya, montre m, montre m. Woy! Mi! 3000. Jezi Kris frape yo! Èske sa m wè yo se vre? Se nan figi w wè bagay yo fèt. Mwen menm se majisyen. Jezi Kris deranje yo. M ka ap dòmi. Non, pa gen dòmi nan bagay yo. Wè 3000. Kè m Antouka m te gon ti kòb kay la frè m. Ou gen kòb kay? Ya, m gon ti kòb kay la fò m ap mete l ladan l. Majisyen w ye, majisyen. Ou met kòb? Ya. Bon, si m fè 3 poz, konbyen m ap genyen? Non, sa pral depan de ou menm. Konbyen kòb kay la ye? 100 000 li ye. E, ap bay pa 3. 100 000. Ya, 100 000 peso. 100 000. W ap gen 300 000 peso. W ap gen 300 000 peso. Ou fè 10 poz, ou gen 1 milyon. Ebyen m ale wi. Pa pito ban m ale anvan, ban m met 3000 nan m kouri, m a fè 9000. Non, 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 ret la siveye l pou mwen pou l pa al a kòb mwen an. Non, ou wè sa k fèt de konfyans pou sa, ou pa bezwen pè. Ou mèt. Paske m te ret la pou ou jwenn kòb ou a. Ret la. Ah bon, ok. Antouka m ale wi menm. Dakò cheri. Kouri rapid wi. Mezanmi, m fè 9 poz. Fò m met youn sou li pou m ka fè 1 milyon. Oh. Li di m veye pou li. Veye wi. Kòb la fèt wi. Gade. Lè ou pa kouri. Men li gen gwo je, 100 000 pèsòn mete. Baz, ann pa ret la frè m, ann ale. Ann ale, ann ale. Ann al chache lòt moun, ann ale. Majisyen w ye. Majisyen w ye wi. Oh! Kot nèg yo? Anmwey, kòb kay mwen an pèdi. Mezanmi sèl li m genyen wi kote l? 3000 pèso. Non, ou pa bezwen fè. Poze 3 fwa, met 1000 pèso, w ap ban m 3000 pèso. Ou pa bezwen fè tèt cho. Ou pa bezwen fè tèt cho. M tande majisyen w ye, jan m di w la. M p ap gade. M p ap gade. M p ap gade. Woy, sa l ye? 3000 pèso. E mwen k lajan m di w. E E mwen k lajan. Wi, wè l pa gen kòb non. Le pli souvan lè nèg yo gen pwen sa yo malere, yo pa ka manje l non. E mwen k lajan. Non. Balo. Wè, kè m se kontan la. Si w vle w ka reeseye ankò wi. Ou ka reeseye ankò. Mesye, si yon moun mete 10 000, konbyen kòb w ap fè? Sa pral depann de lè w poze. A e twa fwa m poze wi. Misye fè twa poz, li fè 3000 pèso. Fè 3000 pèso. On kòb sòl yo ban m pou t ale la mesye. Kòb sòl. Yo ban m pou t ale. Kouman l ye? W ap tou fè benefis monchè. Tout bon wi. Wi. Mesye, m pa fin kwè non mesye. Bon ou wè bagay lan fèt. Yo malere de anpil respè tande. Baz, bon ede m non men, ede m, m ap met on bagay, m ap met on bagay. An men fè rapid men m ap kanpe la pou ou men pase talè nèg ale. W ap met. M met tout wi, men, m met tout. Ou met, ou met, ou met 100. Bezwen kòb, bezwen kòb. Baz, kouri, kouri, nonb de poz ou fè w ap jwenn kòb. M ap jwenn kòb wi. Ou fè 2 poz w ap jwenn 200. Bredjenn, ti Bredjenn ou mèt ale, m la m ap tann ou. M kwè nan ou wi. Oh! Majisyen! Ou mèt ale, ou mèt ale. Kouri baz, kouri, kouri. Bon bagay. Li met zanno, e Bredjenn li ye. Gen wè bouda l ap di Pòtoprens li soti. Baz, ann retire kò n la tande. Nèg sa yo visye. Bredjenn sa yo ka bat nou wi. Ou konn sa n pral fè? N ap antre lakay. Yeah. N ap chanje nou. Yeah. Konnen lannwit moun fè kòb, n ap tounen bò 9è, 10è, 11è yo. Lè moun ap sot pran travay, lè moun ap sot travay, ann ale, ann ale, ann ale. Anmwey, kite nèg lan kouri. Woy! Kot mesye yo? Woy, woy, woy! Woy! Kote mesye yo? Mouri, mouri, mouri kòb sòl moun yo! Sa m pral di, sa m pral di? Sa m ta fè la mesye? Woy, nèg yo pran kòb sòl moun yo mesye, m pa konn sa m pral di, sa m pral fè la mesye! Woy, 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 kòb sòl, kòb sòl yo ban m pot ale, mezanmi! Oh oh! Koze, kot ti mesye yo fè la? Mezanmi, kòb mwen an pèdi. Ah, mezanmi. Kote yo fè la Jezi? Mezanmi, gade kote m vin bay bon sou mwen. M di w sa monchè, ou pral wè yon bagay. Ok, ok, m ap tann ou. Ah monchè, m pa ka ba w manti. Ok, ok. M se yon nèg de konfyans. Yo, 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 m bon tande frè m. M bon, m tande majisyen. Konbyen poz ou fè? M fè 2 poz. M te gen 1000 pèso nòmalman la. Non, m fè 3. W ap ban m 3000 pèso baz. Non, mwen m pa renmen gade. Mwen m se yon nèg de konfyans. Si m pou wè bagay. Tande majisyen ye. Ouvè pou wè. Kote l ouvè la? Oh! Ah, fasil ye. Ah, men, m ap lage l monchè. Oh, m gon 300 000 pèso la, m lage l monchè. Mwen vant w ap konn jwèt, jwèt li ye. W ap met 300. 300 000 pèso. Konbyen w ap mete? 300 000 pèso ap ale, 300 000 pèso. Wè li vit. Met 300 000. Chè, m kwè papa. Kòmandan pa m cheri! Oh, sa gen la kòmandan? Kap bay la kòmandan? Sa gen la nou pa menm. Ba ou menm non papa, sa k pase menm? Nèg la papa. Nèg la t ap gade menm. Ba ou menm menm, sa k pase? Ah, pou nou n ap frape. N ap frape menm. Ok, ok, kòmandan. Gad konsa vant kòmandan mesye. Kòmandan cheri! E wè nou kòmandan, tann mwen yon kadè kòmandan. Kote w pral la? M ap gentan vini, m pral di w bagay lakay la kòmandan. Ah men ok, ale. Tann mwen wi kòmandan. Ale, ale vit papa, pa rete non, pa rete menm. Ale danje menm. Mesye yo, sa k pase mesye yo? Ou pa tou al a misye? Non, misye ap vini talè a. Talè konsa. W ap oblije tann li? M ap tann li. E kòmandan, kòmandan li ye? Oh! Ah monchè, kòmandan Franco papa. Kòmandan misye? Ou pa t konn si misye kòmandan li ye? Kenbe kò w pou men. Sa k pase mesye, sa k pase? Ou serye? Ou kòmandan tou? Ou kòmandan tou? Wi, kòmandan li ye papa. Sa vle di ou konn tiye moun? Tout bagay nèt, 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 nèt. Bat, bat, bat moun, fè moun bay san. Bat moun. Ah, tout bagay nèt, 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 nèt. Sa k pase? Ou konn bat moun vre, ou konn bat moun. Nou pa t konn sa? Ou gen zam sou ou tou la ou gen pou wè. Sa misye ye mesye frustre konsa? Ou kenbe. Non, li pa gen anyen non. Ou pa ka tou al a misye, fon al avè l menn. Non monchè, ou mèt ba, ou mèt kite misye monchè. Men sa n gen mesye frustre konsa mesye? Non, nou pa gen anyen monchè, nou pa gen anyen. Non, m pa konprann. Nou pa gen anyen. Nan fòm? Nan fòm. Nou si nan fòm? Men ki non? M anfòm, m anfòm. Li pa anfòm. Non, mwen k anfòm, wi, mwen k anfòm. Nou anfòm, sa vle di misye pa anfòm? Li anfòm tou. Men 2000 pèso, men 2000 pèso la. M pran 1000 pèso m nan. Fouy! Sa k gen, sa k gen papa? M la, m la. Kòb la papa, kòb la papa m vin touche la. Banm kòb la non men. 300 000 pèso? 300 000 pèso, 300 000 ki nan misye la men. Kòmandan, sa k pase? 300 000 pèso, patnè, m fè l bò 5. Kouri la patnè. Ou kouri? 300 000 pèso m mete la. 5 milyon. Sa k pase kòmandan? Ou jwèt misye gen la menn, tande misye majisyen li ye menn. Yo banm lajan m papa. Misye majisyen li ye? Banm lajan m papa, banm lajan m. Eksplike m bagay la byen menn. Eksplike m bagay la byen menn. Sa k pase menn? Kòmandan, kòmandan. Misye m jwenn misye avè misye m pa konn si nèg sa yo konprann. M te vin jwenn ou la frè m. Oh, yo, kòman n ap pale? Kòman n ap pale menn? Tande, tande, tande papa, vire papa. Vire papa. Zanmi, kòman n ap pale? Kòman n ap pale? Misye, misye menm tande misye mete 1000 pèso. M met 1000 pèso. M tande annapre misye. Vini papa. Annapre m tande misye. Misye gen 3000 pèso. Kounye a mwen menm, m te gen 300 000 pèso kòmandan. M lage l. Men kounye a m mande misye kòman misye ap fè kaka. Men misye pran lajan. M pa konnen menm. Ban mwen, ban mwen papa. Konbyen kòb ki la menm? Konbyen kòb ki la? Sa k pase? Sa k pase kòmandan? Sa k pase? Sa k pase kòmandan? Li bòt 5000 John. Li bòt 5000 John. Sa n ap fè kòmandan? Sa n ap fè? Hein?